Vle, pa gen anyen k ap kanpe nou. E wi, rezon ki fè m fè videyo sa, m fè live la jodi a, se pou m ka di nou, gen yon pakèt moun ki sou entènèt la k ap vann imaj, se pa vre. Sa pa gen okenn rapò. Se souflantchou yo ye, se rale mennen vini yo ye, se se mwen se pa mwen. Y ap antre anba zèl ou, y ap bezwen frekante w, apre sa, pou yo ka di ou te sesi, ou te sela. M pa t bay bò pou sa, men de tout fason yo rayi m malgre tou. Bon, I don't give a fuck because se pa moun nan k kenbe souf mwen, moun nan pa kansè. On moun rayi m, m pa ka care de sa, ou pa kansè. Ou pa yon maladi enkirab kòmsi k pral ban m pwoblèm. Wi, men kòman bagay la kòmanse. Se yè maten m leve m jwenn yon mesaj Milova. Kote ke l di m Valeria, ekskize m feyton m te fè avè w la pa fè anpil kòb, sesi sela. Se sa k fè mwen m pa vin di betiz la Milova. M twò santi m byen kanpe kòm fanm pou m ta mete m nan yon moun tankou Milova, yon moun sal tankou Milova. M di l e m asime l. M pa vin di betiz, m pa vin li kòmantè pèsòn. Wè, m pa menm met linèt mwen menm, ekleraj mwen byen fò jis pou m pa jwenn posiblite pou m al nan li kòmantè. Milova pèmèt li, li di m konsa, pandan ke li fin di m konsa l ap voye kòb la, m di ebyen ok mèsi. M jis di l sa. Lè l fè 6 è 50 konbyen pral nan 7 è, m di kilè w ap voye kote m nan menm? Milova. Dayè w pa zanmi m. M pa ka toutan pou m ap di w kòkòt cheri, m jis site non w se Milova m konnen w rele. Epi m pa vin la pou m jistifye, men m vini poutèt yon sèl rezon paske Milova di m konsa ke l ap fè m rete. Pandan ke m pa t konnen m te gen pwoblèm pèsonèl a Milova, m ka chwazi pa zanmi w. M ka chwazi pa nan griyen dan avè w si m pa renmen sans ou. Si m wè w gen yon sistèm kokorat, yon sistèm malerèz ki, malerèz pa defo, men lè w mete l ba twòp, li vin parèt konplike. Tout moun gen pwoblèm, tout moun e malerèz. Pa gen moun ki byen pase lòt vre. Paske chak moun gen pwoblèm pa yo. Ou ka gen mwayen ekonomik, ou pa ka manje. Ou paske ou gen lòt strès, ou gen lòt dominasyon. Se lavi sa se yon lavi konsa ke l ye. Tout moun gen pwoblèm. Chak moun gen pwoblèm pa yo. Wi. M di, li di m pa kesyon de afè, oh, on chofè, on bagay Rosie. M di, oh, ki rapò sa gen avè m? Pandan ke w di w ap voye kote m. M di, ki rapò sa gen avè m? Menm kote a, li kòmanse di m betiz. A, m di konsa w te anvi di m? M di gade machè ti chyèn, pèmèt pa pèmèt ou, ti kochon. Mwen menm, m pa konn nan mòd bagay sa yo, pa pèmèt ou, jape mèt ou, paske ou toudenkou ou kòmanse di m betiz. E m vin la pou m fè nou tande kèk mesaj Milova, san ke m pa t gen anyen pèsonèl avè l. M ka chwazi pa nan griyen dan avè w, pa nan zanmitay avè w, paske ou pa t janm te, m pa t janm bezwen w bagay tankou w kòm zanmi. Dayè, m ap mande moun ki anba live yo eskiz, paske m pral pase kèlke odyo la ki gen petèt gwo mo. M konnen anpil moun pa t atann yo ak sa de mwen. M pa vin fè l paske m fè l paske m vle nou konnen nan ki eta Milova kokorat. E nenpòt tèt fè mal ke m ta genyen, kòm Milova di m li gen sesi, li gen sela, paske lè w wè yo nan Pòtoprens cheri, ou pa konn a ki nèg ke y ap vire. Mwen menm m pa madan vòlè, m pa madan kidnapè. Sa vle di cheri, m pa gen pèsòn mwen menm m pa ka di moun m ap fè yo rete jan yo vle l la, y ap jwenn li avè m konsa. M pa ka oze m di yon moun sa, paske m konnen menas se bagay ki koute chè. M di l konsa ke l ap trete pitit gason m, ke m pote 10 mwa nan vant, de ti kaka. Milova pa konn pitit mwen. Dayè Milova se yon moun ke m tèlman pa renmen, menm jwe l ap jwe a pitit lan, m tape pitit lan, m fè ti pitit la sot sou li. Tèlman sanm pa l avè l. Kontrèman, lè lòt aktris yo vin lakay mwen, vin nan tounaj, m kite yo manyen pitit la. Tèlman l woy woy, m pa renmen sans li. M pral fè nou tande, li gen mesaj ke l efase. Wè maten an gen moun ki rele m, moun di m pa vin fè bagay la fè zen, Valeria, ou twò klasik, bagay pou sa. M pa pral fè zen a Milova. Dayè Milova pa t janm t on zanmi pou mwen. Li s on soumoun, li te bezwen antre nan kòlèt mwen, lè m gade m wè l anvayi m twòp, m ba l limit li. M pral fè nou tande kèk odyo, gen bagay ke l gentan kouri efase, men Milova se pa moun ke l ye. Se moun ki pa konn Milova ki pou antre anba Milova. Mwen menm m s on moun ki konn li byen entre les lignes. M pral fè n tande premye mesaj sa. Milova tèlman di m betiz, m di konsa, oh, ou te gen pwoblèm pèsonèl avè m? M di, ma chère, sa w gen avè m nan fò l rezoud. E sesi, m pran nou menm entènot yo kòm temwen, nenpòt tèt fè mal pitit mwen genyen la, jiskaske fen ane a rive, e nenpòt bagay pitit mwen ta genyen, m ta konnen se Milova k fè l, m ap annik pran pitit lan, mwen menm m pa gen chimè, m pa gen moun dèyè m, m pa gen moun pou m fè, pou m di Milova ret nan wòl li. M ap annik pran pitit mwen an, m al lage l devan pòt li, e m ap jwenn kay li, pou l ka remèt mwen pitit mwen. E m p ap pran pitit avèk tèt fè mal ni tèt bagay. E nenpòt sa k rive m nan Pòtoprens, e pou Milova jwenn kichòy pou l di m, paske Milova twò kokorat. Paske on moun ki pa gen avè w, ou pa ka, paske moun nan jis di w konsa, ki rapò yon bagay gen avè l, w ap vin rakonte l yon istwa pandan ke w di w ap voye kote l, moun nan. pa gen okenn diskisyon avè w, ou pa ka annik rete pou se betiz w ap di moun nan. Ça ne se fait pas. Amwens ke w te gen yon pwoblèm pèsonèl a moun nan, ke moun nan pa t konnen. M pa janm pale avè w, m pa janm nan grenn avè w, ou pa janm konn biznis mwen, w ap di konsa w konn vi m. Si w konn vi m, mete l deyò. Avantaj m genyen cheri, m konnen m safe nan vil la. Tout moun pran gason, paske mwen menm, m se etero, m feel good lè m a gason. M pa vyèj, dayè tout moun konnen m gen pitit. Manman m konnen m ba yon timoun piti. Manman m konnen ke se granmoun ki nonm. Sa vle di tout moun gen trip pa fason pa yo. Tout moun trip nan sans pa yo. Sa vle di, mwen menm mwen konnen m clean nan vil la. Pa gen moun ki ka di fanm sa k rele Darcen Roger a te nan krèy, li te nan sesi, li te sela. Pa gen yon nèg ki ka di konsa w te kouche avè m, ou te peye m. M te fè pyès avè w. Bon, wè, se yon moun ou ta di sa, ou t ap peye m pou de bon. Milova ap di m malfektè pandan ke l ap di konsa ke se mwen menm ki pou sesi, ki pou sela. L ap vin di m konsa, oh, l ap fè m rete. Milova, m konnen live sa prive nan men w. Wè lavi Roger Darcen, lavi Christ nan men w cheri. Wè nenpòt sa pitit mwen an genyen. M pa ka konprann kisa l gen, ki pwoblèm li gen, paske se ou k ap mache kay ougan maten midi swa pou w ka met bagay sou w, pou w ka fè hit. Mwen menm m p ap chache hit, m p ap chache atansyon. M s on moun, depi m timoun mwen menm, moun toujou ap mache dèyè m, moun toujou vle zanmi m, moun, m te toujou gon vi sipèsta depi m timoun mwen menm. Malgre ou wè m s on moun ki p ap travay, ki p ap fon bagay sou entènèt la serye vrèman, w ap swiv, fò w ta bi wè byen, gen moun ki trè tolere tanperaman m. Sa vle di, mwen menm rezon k fè m pran bagay la, m mete l sou fe, m mete l sou entènèt la, se paske pou lè yon bagay rive pitit mwen an, lè kounya mwen menm, m pral kote m pral avè w la, m pa bezwen konn kote l ye, jiskaprezan m pa konn kote l ye paske mwen menm m pa gen moun dèyè m, se ou k ap menase lavi m avèk lavi pitit mwen, m pa gen moun dèyè m jiskaprezan. Se ou menm, mwen vin bay tout moun rezo sosyo yo, kòman bagay la ye. Men sèl sa nou te tande m di an la, se li m di Milova, ki rapò ke mwen gen avè w, mwen gen a sa w di m nan, pandan ke se ou ki ekri m de trè to pou di m w ap voye kòb ban mwen, ki kòb? M pral pran m moutre nou mezanmi maten an, m pa menm soti kot Victor, Victor pote. Dayè s on moun ki pa respekte pèsòn moun li ye, s on moun ki gen fyèl kochon k pou ret bò kot Milova, se s on malpwòpte li ye, s on kochon ke li ye. Tèlman l pa respekte moun. M pral moutre nou 2 biyè 50 dola. Gade l li 3 zè la. 2 biyè 50 dola la men l la cheri. M pran l paske rad sou mwen. Wè jeans sou mwen an sèlman se 50 dola, 55 dola ameriken ke yo vann. Sa vle di lè w wè yon rad sou mwen l pa Topolino cheri. M pral pran 2 biyè 50 dola moutre w, sa vle di pitit mwen ap bwè 3 4 Pediasure pa jou. Plis l ap manje tant d'autres trucs, sa vle di 50 dola ameriken sa e pa li k pral touye vè nan vant pitit mwen. M pral pran l pou moutre w, pou pèmèt. Eskize m. Men ni Milova. Eskize m. 2 biyè 50 dola sa yo. On pitit ki sot fete avanyè la. Men m depanse lajan m m fè fèt mwen. E fèt pitit mwen ak fèt mwen moun pa janm konnen. Menm foto pitit mwen m pa poste. Sa m te fè avanyè a la pa t 100 dola ameriken non. Tande, m tou, m konnen w ap gad live la. Sa m te fè la, kokorat, se pa t 100 dola ameriken. Men gad lè l ye, sa vle di se pa 100 dola ameriken sa ke m te redi venn bounda m, m te aprann te kou yo pou m te jwe, pou m te kolabore avan paske m se yon moun kòm mwen menm ki san konplèks. Se bagay nan san konplèks, manman m toujou ap pale m pou sa ki fè m toujou tonbe anba kokorat. Paske m san konplèks. Si m te pretansyez vrèman, m te yon moun ki te konplekse, yon bagay tankou m pa t ap ann afè avè w. Dayè se ou ki te antre nan kòlèt mwen, m pa t bò bò e m pral pase odyo yo la, m pral moutre tout, m pral moutre popilasyon, pèp lan, tout bagay ou di m yo. Wi, m pa t konnen m te gen anyen pèsonèl avè w, epi pou w ap vin pale. Men ni, men grenn 100, men 2 biyè 50 dola yo. Men lè l ye la. Pitit mwen siman l gentan manje, pa vre? Admet, kòm ou di m konsa pou m al lave kò m, men frijidè m la plen ovil k ap glase. Mande w ki non yon bon jeniko nan vil la w pa konnen. Ou genlè panse se mete grèf, achte Topolino ki fè yon fanm fanm, chérie tu te trompes cocotte. Laisse te dire, chérie, se pa met Topolino mete grèf ki fè yon fanm fanm. Yon fanm, ou sipoze gen yon, ou sipoze yon package. E sesi, m wè, pou jan w egoyis, pou jan w maledve a bouch ou, mwen menm, m pa moun ki gen move kè menm jan avè w. M ka petèt ap tann sa w pral fè m nan. Men gen moun w ap ranse avè yo k ap fè w peye bouch ou. Ou tonbe anba bon moun. Ou tonbe anba bon moun. M pral fè nou tande Tout koze Milova di m, poutèt m jis mande l pou ki rapò. E li gen yon pakèt mesaj ke l siprime, ke m pa t gentan anrejistre. Maten an gen moun ki rele m k ap di m pa okipe l, bagay li. E m ap fè w tande nan ki nivo grapyay. Lè w fè yon moun kado yon bagay, w ap mete l sou rezo sosyo, w ap vin di konsa ou ayisyen tèlman sesi. On malerèz ou ye cheri. Lè w fè yon moun kado demi men grèf. M fè, sa sa fè? Poukisa w ap mache di ou bay sesi sela? Tout moun pran w pou grapyay wi. Tout moun ki konnen w, se moun ki pa konnen w cheri ki pran w pou moun. Men ni mezanmi. Valeria m twouve w trè sou moun. A janmen mèt ou tande si se grangou grangou, rele youn nan vakabon konn ou konn tcheke yo, rele yo fè yon apèl, ok nan tcheke tcheke nan whatsapp ou wè youn nan nèg ou genyen yo konn tcheke lè w grangou pou di l ou grangou yo, tcheke youn nan yo, y ap ba w manje ok, pa vin pase ray ou sou moun gad yon kaka, m ap peye w veye m depase pou m pote lajan ba ou, m twouve w trè sou moun, limenna ekspire. M te mande w kòb cheri. Achade. Men vwa Milova. Tout moun ki konn Milova tande vwa l. Lave koko tande gèlè san w pa gen pou fè tande ratazèl lanmèd ansyen granmoun fout bay ti jèn lè a pou yo pou yo bagay kò yo Pat li yo menn a tankou kola pat krache gen tout yanm kite epi bouda wap nan dim repo tande ansyen granmoun pandan ke tout vye moun fanm ap mal dim gon pas la ten tann timoun. sou moun ou genlè panse son afè w ye. Ok. M pral moutre, m pral fè n tande lòt la, bagay kote ke li menm. M gen 2 mesaj ke mwen, gen se mesaj ke yo ye, m vle nou wè byen, wo, ekleraj la twòp. Gen se mesaj ke yo ye, gen se mesaj ke yo ye, m pa ka transfere yo, gen, wè, gen voice ke li siprime. Mezanmi m pa konn si n ap wè byen, wè voice sa yo, tout sa yo li siprime yo, se videyo, konnen se iPhone lè w fè videyo ekran, son yo pa sòti. Kòm mwen gen moun, m gen moun sou Instagram mwen m pa ka poste jan de mesaj sa yo. E m gen 2 3 voice, m ap mande nou eskiz, m pral fon ti poz videyo live la. Osito ke mwen fin transfere mesaj yo la, m ap fè n tande. Men ni cheri, pou 100 dola ameriken, m pa moun ki fè bèchèlè, n ap viv nan yon peyi de merde. M pa ka rale bagay nou two. Men cheri wè nan moman sa la, nou gen pwoblèm wi, pwoblèm nan pa 100 dola ameriken. Pandan ke wap panse pou w ta gen machin nou menm nap chanje machin. Tande cheri. E gade lè l ye la, se sur ke pitit mwen an vè nan vant li gentan mouri. Ex map mande nou tout moun yo eskiz pou m ka transfere kelke mesaj ke m te bliye, kelke voice ke m te gentan transfere pou m fè nou tande yo. M pa konn pou ki rezon. Pèsonèl kote gen pwoblèm avè m, e sa k fè mwen menm, m pa sou moun, m se yon moun ki trè mefyant, ou pa t ap jwenn mwen pou pwazonnen m. Dayè tou m pa moun ki renmen manje nan men moun. M pa vin fè zen, men m vin pale sou entènèt la pou m di byen. Mwen menm m pa gen chimè, m pa gen mari m ki vòlè, m pa gen mari m ki kidnapè. Jan w konn, jan w te di an se pyès m ap fè yon gason, m pa moun ki ka bat bouda m. Lavi pitit mwen nan men w, kòm ou konn kay mwen. Ou konn nan ki zòn pitit mwen lekòl. Lavi pitit mwen nan men w. Lavi m nan men w. Sèl sa m konnen Milova, sèl sa m ap di w, ou se yon vye ti kras, ou pa ka fè lajè. Sèl pawòl ke m ap di w chouchou. Ou twò ti kras pou w fè lajè. Kòm se ou ki gran papa w ap fè m rete, m pran entènèt pou ou menm, pou m, e pa pou m denigre w non, si m te denigre w m t ap vin di w betiz menm jan w ap di m betiz la. Pou m pale pou tout moun konnen ki jan de moun ke w ye. Dayè m pa t janm te zanmi w. Mezanmi m ka fè nou tande voice ke Milova voye ban mwen il y a très longtemps de cela. Valeria, ki fè m poko peye w e pa peye m pa peye w. Se li menm ki toujou ap pale de bagay lajan avè m. Ki fè l poko peye m sesi sela. Pou grenn 100 dola. Feyton an pa bay kòb menm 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 sou chanèl la. Si m ta t ap viv nan yon peyi ki plen ensekirite, m t ap moutre w biyè, tande Milova. M t ap moutre w lajan. 30 dola sou li, mwen oblije kite l fini. Li tèlman pa bagay, yo retire kòb sou li pa 1 dola, pa 2 dola, m pa ka pran lòt kòb pwojè pou m peye pwojè. Okontrè, se tann m ap tann li fini pou l peye la, pou m ka fè, pou m ka fè pewòl, paske Feyton an pa bay kòb ditou ditou e pa mache gade dènye fen feyton an pou wè li pa li pa bay kòb epizòd yo pa menm bay 50 30 40 dola menm ok se 7 dola 8 dola yap bay so map peye nou te pale sa ansanm avèm. Pou ki kòb? Depi dat m fè feyton sa, si se li ki tap banm manje, ki tap tiye vè nan vant pitit mwen, ki tap peye lekòl pitit mwen, se sur ke pitit mwen tap mouri. E m gen plizyè lòt voice m pral denigre w kote ke w ap chache konvèsasyon avè m lè m poste w ap ekri m. Men mesaj yo la paske mwen menm mwen e 2 telefòn ke m genyen. Men mesaj yo la. Kote w ap chache konvèsasyon, w ap chache relasyon. Mwen menm mwen pa chwazi zanmi w. Ou konn poukisa? Paske m pè moun kochon. Men m yon nèg m genyen. Depi w fè maledve avè m, m kite w. Pito yon nèg ou bat mwen. Depi m timoun manman m di m konsa. Pito w bat mwen ke w di m yon bagay deplase. Paske m pè moun malelve. E m te gentan wè w twò woy woy. E m te gentan wè w twò woy. M pap vin di betiz avè w cheri. Non. Men sèl sa m ap di moun ki pa konnen w, mezanmi, e pa ke se wont pou sinema ayisyèn nan, e ke men anpil moun ki nan sinema se kokorat ke yo ye. M pa di tout non, m pa jeneralize ka. Gen moun ou pa ka deal avè l. E mwen menm m se yon moun ki rezève. E m ap tou di w sa la nan live la Milova. Ki fè moun pa janm konn papa pitit mwen, moun pa janm konn nèg mwen, paske gon bagay ki rele entimite. Gon bagay ki rele vi prive. M pa melanje l. M pa ka wè m gen de twa grenn followers sou Instagram pou m panse m se yon atis. M pa yon atis, m pa chante, m pa jwe fim vire tounen, m pa penn tablo, m pa gen okenn bagay ki gen avèk art ke m ap regle, ke fè ti foto poste. E m kontante m avè l, m kontante m a sa ke m genyen. Dayè m pa fanm ki eklere, se abitan m ye, se mayi m manje, se pitimi m manje, se ble m manje. M pa janm fè foli. E m ap fè tande plizyè voice. E m pral transfere kèlke voice talè. Meni, wè w ap di m, Valeria, m pa yon kokorat non, lè w ap eksplike m de seri de bagay ki gen rapò avè w, m chwazi pa menm tande w menm. Ou konn poukisa m chwazi pa tande w? Paske ou pa enpòtan pou mwen, ou se yon vye ti kras, ou p ap janm ka fè lajè nan lavi m. Sa l gen la? Sa l gen la? M konnen di pou sa e 20 dola yo konn vann. Menm yon grèf, yo di w 25 dola pou li w ap plenyen, w ap vin ban m eksplikasyon. Pa sonje sa m te di w? M pa konn nan pale anpil a moun non. Yon moun e si w vle, sa fè m pa ofri moun. Ou sonje sa m te di w? M fè piblisite m, yon moun ou wè w enterese w vini. M pa mande w pou w achte. M pa konn nan pale anpil a moun. Ou bliye tout sa yo? Se ou k toujou bezwen. Dezole wi cœur. E kòm ou tande mesaj ou? Sot nan tounaj mon fils e mon fils e mon neveu byen ta. M vin a nenpòt 6 è edmi yo kòkòt. Ou konnen e Belleville m pa vin chache view. Ou tande Belleville ou rete. What the fuck de Belleville chérie? Ou fèk ou fèk podyab rete nan zòn li gen nan. Dayè Belleville son kote yo kidnape moun anpil. Li pa pi bon kote konsa. Li bon kote an nan non. Kòm m pap ka moun yo pap ka li tout mesaj ou yo. Men kote w konn ap fè videyo m pou ap di m bèl epi tou ap di m met rad topolino. Men videyo w ap fè lè m ap jwe pou ou. Lè e onè ke m te fè w. Ou konn sa k fè m te fè w onè? Paske m se yon jèn fi ki konprann moun. E wè mwen menm, jou m gen kòb ki rele kòb, jou de 300 dola ameriken p ap yon pwoblèm, p ap mezi m. Lè m fè yon moun kado de 300 dola ameriken, wè lè m pral fè zèv. Oh my God! Etèn li pou mwen! Etèn inverter a Christopher, silvouplè. Eksizem wi inverter dichòj pa gen kouran wi etèn li pou mwen tanpri etèn li pou mwen al etèn inverter a wi m pap rete twòp nan live la non wi antanke yon jèn fi e mwen son moun ki konprann moun ki toujou bezwen kolabore a moun. Nan nenpòt sa ke moun nan fè, depi se kontribisyon pa m ki ka fè sa mache, m prè pou m fè l. E manman m toujou di m sa, tout moun nan antouraj mwen toujou di m konsa ke sispann ap ede moun, sispann ap fè sesi, ap fè sela. Kòm ou di m son bouzen, m son sesi, m se sela. Men gade m byen, antoulèka sèl sa m ap di w m son bèl bouzen, m son bouzen pwòp, on bouzen k santi bon, on bouzen k p ap janm nan kad ou, on bouzen ke yo fè depozit serye sou koko l. Mezanmi ekskize m wi, se pa la m ta rive non. Men map diw sa Milova, m son bouzen ke yo fè bon depozit sou dèyè m. E pa depozit, 100 dola pa ka fè m rayi moun. Chak moun gen fason pa yo nan lavi, aprann sa tande. Gen moun ki jis pa sou moun, men ki konprann moun. Wè 100 dola ameriken w lan, li pa kòb. M ka pa genyen l pou m fè yon moun kado, men li pa fè m pantan. M vle w konn sa. E wè si m pa t ap viv nan yon peyi de merd, m t ap moutre w sa k rele yon jèn fanm gen bagay nan men yo. Pandan m kanpe la. Djòlè. Tande, pandan w ap panse pou ta demenaje, mwen menm, m ap panse pou m ta gen kay. Pandan w ap panse pou ta gen machin, m gentan ap chanje machin. Se sèl sa m vle w konnen, a 23 zan m nan, tande. Antouka, se te yon reyèl plezi. Se te tout sa. Sèl sa m ap di, bon, m ka fè tande kèlke mesaj de plis. Milova, m pa grangou. E lavi m, lavi pitit mwen nan men w. Kòm w ap di m w ap fè m rete, men jan m te konn pale avè w. Mwen menm m pa sonje se la m wè bèl fi. Mwen menm se nan Mayfik Fren nou kwaze. Se lè sa a chita, al chita pou mwen. Ou tande jan m te konn ap pale avè w? Fò w te wè m te trè brèf sou ou, m pa t bezwen zanmi w. Se pa djòlè ke m ap fè. Depi aprè kèk imaj, kèk bagay ke mwen swiv, mwen remake, m se yon moun ki envite tout moun, ki toujou bay tout moun nèt limit nan vi m. Tout sa m te konn di w lè m te konn ap pale avè w. E, non. M pa t gen entansyon M pa vin fè zen, m p ap vin di w betiz, m p ap vin antre nan kò w. Sa pa gade m. Men cheri, ou trè sal. Ou toujou sal, ou pa janm pwòp. Se filtè k fè w parèt pwòp lè w fè foto. Men rad ou pa, ou sou mete ton rad di w kounye a la li tou sal. Kòd soutyen w toujou sal. Depi lè m lekòl. Tande sa m te konn di w? Timoun te toujou bezwen zanmi m, toujou bezwen fè foto avè m. Si m ta montre w avanyè jan moun voye yon foto ban mwen lè m te lekòl, lè m te nan segond. Men. Bon m di w, mwen kòmsi w twouve ke. Afò pa t janm te enterese m. Paske mwen di w m te voye l mwen ba ou, ou pa aksepte l, epi lè w fin aksepte l, m di w mèsi. Ban m di w, ban m di w Valeria, m se yon moun ki trè janti, trè renmen moun, trè renmen ri. Ou janti, ou te kwè m te kwè w? Men nan menm moman ke yon moun ou panse kòmsi ou ka pran m pou egare, oswa ou ka di m sa w vle, ou ka chavire m, w ap wè m se moun ki pi kochon, ki pi maledve a. But sa ka rive m pa nan sen w, ou pa yon bon zanmi pou mwen, ou pa yon best friend pou mwen. But sa ka rive m just renmen fason w, m renmen w, just m pa bezwen kòmsi Se vwa w oubyen se sè marasa w la kòkòt k ap di m li renmen fason m ki renmen wè m nan? Non, non, yon pakèt trèt, youn pa vle wè lòt, youn ap fè moun rayi lòt, youn ap fè sesi, youn ap fè sela. Ok? Ou wè sa m te di w? Se depi nan Ani m voye demand la. Se depi nan Ani w voye demand ban mwen. M te wè l m jis pa t ap reponn. Paske m pa renmen w. M pa renmen sans ou. Ou malelve. Ou pran tout moun pou timoun ki rete avè w. M p ap kapab rann ou sèvis sa. Men Kounya se yè lè m wè sou Instagram ou pale de bagay Ani an, de bagay Facebook la, m di oh. Wè jan w t ap kriye pou m aksepte demand a mon cheri. Kounya lè m klike m wè w pa t janm aksepte demand lan. Men si w fin aksepte l, e nòmal pou m di w mèsi. Ou tande? Pou yon demand w ap vin di m se nòmal pou w di m mèsi. Ou pa ka denigre m kòkòt, ou pa ka menase lavi pitit mwen. Ou pa nan. Wè depi w atake pitit mwen. Depi w atake pitit mwen se lage w mande m. Sèl sa m ap di w, mwen menm m pa gen moun dèyè m, m pa ka fè moun rete. Sèl sa m konnen m ap pran 2 jenou m tè pou ou. Pitit mwen an gon pwoblèm, li gon tèt fè mal, nenpòt sa k rive m nan Pòtoprens, w ap sale m pou manje m. Kòm ou di w ap fè m rete, m pa konnen m te gen avè w. M jis mande w ki rapò sa w di m de Rosie a gen avè m. W ap met jenou m tè pou ou. Nenpòt sa k rive pitit mwen an, w ap m ap pote l ba ou pou sale l pou manje l. Nenpòt tèt fè mal ke m genyen, pou moun lakay mwen al depoze kadav la devan w pou manje l. Paske se ou k konn fè zen. Ou wè lè w te konn ap sipliye pale avè m, m te konn di w poukisa tout sa, ou funny wi. Mezanmi li ka pa ka parèt. Wè, men mesaj yo, kote ke m ap di, poukisa tout sa yo, ou funny. M pa pral nan poste yo sou Instagram, paske live sa m ap fin fè a, depi m fin fè l mwen fini. So it's okay. Men sèl sa, mouvman kokorat ou a pa fè l a Valeria. Dakò? E se si 100 dola ou voye ban mwen kou l jou an, ou vin fè leve m nan dòmi an, byen bonè a. Dayè, Victor ka di w sa, men m pa t parèt. Se sèvant mwen ki t al pran l. Se moun ki travay pou mwen an, ki tèlman, ki di m, men ap rele w, m di kiyès cheri, nenpòt moun ki vini an pale avè l. M pa moun ki konn denigre moun, m pa moun ki konn met sekrè zanmi nan lari. But ou pa t on zanmi pou mwen, m twouve w trè deplase pou w ap vin di pitit mwen ti tenten, ti kaka. E pitit mwen fè? Tande, se pitit ke m konn fè. M pa konn jete pitit. Se sa k fè m toujou met chou ke m kontwole tèt mwen pou m pa ansent. Se pitit mwen fè mwen menm. Tout moun wè m fè pitit. Respekte manman pitit tande. Paske wè lè m pase bon tou ego, yo pa rele m. M pa tande nyè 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 nyè. Lè m pase bon tou ego, m jis pase dwat. Paske koli m nan, ti tenten 100 savon m nan, men l fèk sot frape pòt la la. Pou l vin di m manman, qu'est-ce qui se passe ici? Tande? Se pitit ke m konn fè. Se yon manman pitit ke m ye, m respekte pitit mwen. M renmen pitit mwen, pa melanje a pitit mwen cheri. Sèl sa ke m ka di w kòm konsèy ke m ka ba ou. Paske m ka fè w sale m pou manje m pi byen. E m ap tou di w sa, abitan pa, ou bezwen remoute nivo a. Abitan pa ve di malfektè. Lafrik Ginen pa ve di malfektè. Se jis yon enèji ou gen an plis. Enèji pa m nan pa t mache a pa w la. Paske nivo pa w la ba. E wè, si m ta pran fè tande mesaj, kòm gen moun ke m respekte, e m son moun lè moun pale m mwen tande, M pa vin di, m pa vin fè w tande tout mesaj ou yo. Gen mesaj ki la pou m ta transfere ke m bliye transfere. Kòm pifò mesaj vokal yo te deplase, ou te retire yo. M pa pral poste mesaj. Mesaj ou te ekri m yo, m pa pral poste yo paske m pa pral met jan de bagay sa yo sou paj Instagram mwen. Epi, ou tèlman renmen zen, ou tèlman son moun ki lang long, maten an, moun ou te di konsa ke m ap fè maji pou m pran l nan men mari l la, moun nan, mari a rele m. Mari a di m ki bagay sa, l pa konn bagay sa yo, madanm li pa t janm te pale bagay konsa avè l. Ou wè jan w tripotay, ou wè jan w son moun ki rat mòde soufle, ou ka fè moun touye moun, moun rayi moun pou granmesi. Kounye a la menm, lè w te konn ap pale konsa, w ta pral fè m rayi tifi a? Jouda. Egoyis. Tande, grenn sa m konnen, lè w te konn ap ranje kò pou vin, pou vin rablabla, ke w fè tout screenshot konvèsasyon mwen menm avè w. Wi m te di w koze. Ou di m yon bagay, m reponn ou. Kòm w efase yo, ok. M te ekri w, m di w pa pèmèt ou. M di w betiz. Of course. Men lè w vin rive pou w ap menase pitit mwen an, pandansetan ou son, ou tèlman kokorat, w ap poste sou tout rezo sosyo, ou konn sesi pou moun, ou konn sela pou moun. E Bondye w ye? Lè w fè yon moun kado yon 10.000 goud, yon 5.000 goud, sa pa, sa, sa, sa pa, sa p ap kenbe souf li non. Si l ap mouri, l ap still mouri. E Bondye w ye? Si w te Bondye menm, w ap di w p ap fè pou moun, sa w ye? Si w te Bondye menm. Hey! Si w te Bondye, ou menm ou menm ou pa t ap egziste non. Paske ou se yon bagay, yo t ap elimine w deja. Antoulèka cheri, se ou k gen bagay nan men w, se ou kò w plen men w. M ap tann sa w vin fè m ak pitit mwen an. Mwen menm cheri, se yon ti kras mwen ye, m p ap ka fè lajè. Kòm ou menm ou se yon gran zouzoun ki ka fè lajè, m ap tann ou cheri. Se sa m tou di l la, nan live la chouchou. Pitit mwen an, gen yon tèt fè mal. M pa jwenn remèd boul m ba l, tout remèd m ba li pa mache, m ap annik vin pran l m lage l devan l. Kòm ou son limena, ou son gran kreyè, ou ka menase lavi moun, but good luck chérie. Moi même je peux pas faire ça parce que m pa renmen emmerdement, m pa ka fè l paske m pa gen mari m vòlè, m pa gen mari m kidnapè. Sa vle di m pa ka fè tire moun, m pa ka fè anyen dèyè moun mwen menm. Malerèz pa brital. E m toujou di sa, abitan m ye. Antouka chouchou, mwen menm m konnen m pat janm te zanmi w. Ke tout konvèsasyon mwen menm avè w ou pran yo, ou poste yo paske pou defann tèt ou, si m antò m a konn si m antò. Paske mwen menm, m pat zanmi w, lè w te konn vin, vin pale, vin radada devan m nan, m te tou konn ba w arè. M te tou konn montre w ke mwen menm avè w pap janm ka patnè. Fò wè, menm, menm demande d'amour m pa aksepte. Menm bèl ou di m bèl yon bagay ke m poste m pè reponn. Wè? Gad jan m te konn pale avè w. Ou te toujou bezwen zanmi m, bezwen vin deal avè m, bezwen Men ni, wè, se ou k te fè m wè men ki, men ki non te, sou ki non voye envitasyon ban mwen. M te wè foto a, m te wè se ou. Se reponn ke m pa t ap reponn. Tande? Ban m gade pou m wè. Se kesyon sa k te rantre. Non. M toujou gade tout afè m lè m poste. Non. Mwen menm, m pa t. Avan m soti, m pa nan zen, m pa nan tripotay. Yon sèl tenten Fedna te fè m ap vin pale kòmsi mwen te bloke pwojè. M di pa fè bagay konsa. Dayè se lakay mwen yo pa mande m pou m fè pwojè. Bagay sa m konnen. Epi li te toujou fè estomake, m te tou kas klase l met nan wòl li. Lè w vin ranje kò w pou pale mal. M pa dakò moun fè frekan avè m paske m trè frekan. Wè lè w te vin ranje kò w pou pale moun mal, m te toujou di w li pa gen okenn rapò paske w pa t gen randevou avè m atravè de Rosie. Moun sòt ke w ye cheri. Ou ta sipoze di m konsa, bon Valeria tèl bagay, tèl bagay. M te ka toujou pa zanmi w, men m pale avè w. Valè moun m pa zanmi yo, m pale avè yo. Valè moun m pa zanmi yo, lè m wè yo, m salye yo. S on moun konsa ke m ye. M mèt pa zanmi w depi w de, m ka toujou salye w, m ka toujou di hi. Men lè w vin ranje kò w pou denigre m, sa w konn de mwen cheri? Tu me connais cocotte. Si mwen lè m te Blaise Pascal, ou pa t ko Blaise Pascal. Kòm nou te pase yon lekòl ki, nou te pase menm lekòl, but nou pa t janm te nan menm klas. Wè, lè w. vin pale moun mal, w ap toujou tande sa m di, m pa konnen. M vini nan baz, m bay blag, m tounen. Apre sa, kou tounaj mwen nik pran kle machin mwen m voye moun dam mal lakay mwen. Pa gon moun ki ka di, apa de ka Fednaelle ke m konn ale. Kay Rosie m t ale, se te a strong. Dayè, 100 dyòlè, m gen twòp kote lakay mwen pou m grate dèyè m. M pa bezwen al grate kay pèsonn. Bon, li fè wè nan kalte kay m rete. Sa vle di, m dwòl. Si pa dwòl, m dwòl, se pa zanmi m pa konn fè non, mi papa. Men, m gentan wè jan game nan ye a, la pa la. Paske m se yon moun ki pa nan lagè pou lè m dedouble. Paske lè m dedouble, m garanti nou gon pakèt moun m wè lon yo twò kout pou mwen. Non, se m toujou. Sa vle di cheri, Mwen menm, m di l la, piblikman, lavi m, lavi pitit mwen, nan men w. Kòm ou di w ap fè nou rete, m pa t konnen m te annafè avè w cheri. Antouka, mèsi. Se te yon reyèl plezi e m ap di 517 moun yo. M ap di 517 moun ki te ap gad, ki te anba live yo. Mèsi, ekskize m, se pa ke mwen renmen zen oubyen m kokorat nan nivo sa. Se paske fi an tèlman ap menase m ap di koze sou pitit mwen. Mwen meyè solisyon an, se tou di l piblikman. Dayè se rezon sa yo ki fè m pa t jwe. Paske m toujou wè twòp zen, m pa vle nan zen. Fi an te gen pou l te di m, oh l pa vle wè m. Men chè ou pa t vle wè m. Sa pa t retire anyen sou mwen, m still an sante, Bondye fè m gras chouchou, m respire, pitit mwen respire. Sa vle di lè w ap di m ou pa t vle wè m nan, ki pa deranje m ditou kòkòt. Se ou, moun ki pa konnen ka panse ke se kòmsi de se de e mwen ki antò k ap kraze sinema, men se ou ki son kokorat. Se ou. Depi lè m te konn toujou konn wè pye w sal, rad ou toujou sal, rad ou pa janm byen ranje sou ou tankou manfouben, m te gentan ka detèmine ki tip de moun ke w ye, paske ça se voit chérie. Ou pa bezwen met linèt la pou m te wè ke w son moun woy woy, ke son moun stupid ke w ye. Ou di m, mwen di w. Kòm w efase mesaj, m gen enpe mesaj se nan telefòn nan yo, tout sa k te ekri, w efase pi fò. Antouka cheri, lavi m lavi pitit mwen nan men w. M pa vin la pou m menase paske mwen m pa ka menase, m pa gen bwa dèyè bannann mwen. Antoulèka, raple w byen, se ou ki te bezwen rantre nan kòlèt mwen. M gen dwa pou m pa aksepte w rantre si m pa renmen sans ou. Omwen m gen dwa, m gen libète sa. M pa oblije zanmi w si m pa t swete zanmi w. Dayè m pa moun ki renmen zanmi. M renmen m renmen solitid. M renmen lè m chita lakay mwen, pitit mwen m ap bwè, jiskaske m sou m moute kabann mwen m kouche. Nèg mwen vini, si se sa k pou fèt la nou fè l. Se konsa ke m viv. M pa m pa chache view, m pa bezwen artiste. Dayè, si m te bezwen artiste, valè moun k ap envite m nan pwojè, m ta kouri di ok, ok. Antouka, se t on reyèl plezi. Merci beaucoup. Au revoir.